Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Se emisyon pa w la ki antre lakay ou. Se emisyon Kalbas Tripotay. Kalbas Tripotay la, nou retounen ankò. Pa bliye, ou sou radyo kanal Gen TV. N ap salye PDG nou, Mesye Edwin Jean, e reyalizatè nou, Mesye Roland Joseph. Mesye Roland, gason vanyan, revolisyonè, e la fanmi Mouchad. Nou p ap bliye salye Mesye Yvon Kernizan. E nou p ap bliye yon gwo, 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 gwo fanm ki se Manmi Flo. Manmi Flo, nou salye w, n ap di w bon konba. Batay la pa fasil. Kontinye, paske se limyè y ap chèche, Manmi Flo. Ebyen, medam, mesye, nou konn sa l ye deja. Kalbas Tripotay la, nou menm, nou tout kote. N ap salye tout frè m ak sè m yo ki sou gwoup 21 nasyon Vodou Dimansyon Ogmante an. Ebyen, medam, mesye, jan w wè nou di w lan la, jodi an la, nou pral pale de bitasyon. Ret branche, n ap tounen. Nou retounen aprè poz la. Wi, medam, mesye, jodi a, jan nou sot di w la la, jodi a la, nou pral pale de bitasyon. Avan ke nou pale de bitasyon, nou gen de potorik gason la ki se de lenfatigab PDG Edwin Jean epi reyalizatè Yolan Joseph. Mesye sa yo travay nwit e jou. Sa vle di ke mwen menm m pa konn kot mesye sa yo jwenn fòs sa yo pou yo batay. Ebyen, medam, mesye, nou pral pale de bitasyon. Gen yon pakèt moun ki pa konn enpòtans bitasyon. Gen moun ki di bagay sa yo pa enterese yo, yo pa nan afè bitasyon. E pa gen moun ki pa gen bitasyon. Depi w te gen yon manman, yon papa, grann, gran grann, tout moun gen bitasyon. Sa vle di ke sa ka rive, w al nan yon relijyon, ou abandone bitasyon w. Souvan, ou konn wè gen moun, tout sa moun nan fè, anyen pa mache. Moun nan pa janm rann kont sa k ap pase. Li bouke mache nan pye sen, l al konvèti, li gade, l wè anyen pa mache. Kisa w konnen k pase? Se pa anyen. Moun nan inyore bitasyon l, li pa konnen ki sa k ap pase anndan bitasyon l. Dayè, bitasyon an li menm, se li menm ki ka voye w monte. Konsa tou, se li menm ki kapab bloke w. Ou konn wè gen moun, ou wè moun nan nan pwotestan, afè l ap mache. Ou menm ou pa konn ki sa l ap regle. Bwa ki dèyè bannann li an solid, wi. Sa vle di ke, sa m vle di pa la, lè m di bwa dèyè bannann li an, bwa dèyè bannann li ki solid lan, tout fanmi li gen dèyè yo, yo toujou ap jete dlo, yo toujou ap regle sèvis bitasyon an. Sa vle di ke moun sa ou wè afè l ap mache. Dèfwa l gen dwa voye yon kòb vini ba yon fanmi l, li pa menm konnen si se sèvis yo pral fè. Dèfwa, mès yo pral chante pou mò premye novanm. Ou wè moun sa, se file l ap file, tèlman afè l ap mache, ou menm ou rayi l. Se pa chita pou chita pou rayi l. Se chèche konnen kisa ki ap pase w. An wè anyen pa mache, tout sa w fè kont ou. Non, fòk ou al chèche konnen paske ou te gen yon gran grann, ou te gen yon gran gran papa. Se konsa sa ye. Dèfwa gen moun tou, moun nan konn kite direksyon wout pa l la, epi li fè yon lòt wout, li fè yon chemen kwochi. Pa bliye tout moun gen yon wout. Granmèt la te trase yon plan pou tout moun. Moun nan rete, imedyatman, li vire pa koul la. Kisa ke l fè? Li wè entèl gen yon mari, mari a voye l monte. Li sanse jalouzi pote l ale. Pa janm rayi yon moun ou wè k ap mennen. Pa janm rayi yon moun ou wè k ap regle yon bagay. Ou pa konn kisa l fè. Ou pa konn afè moun nan. Kisa ke moun nan fè? Li devye pakou pa l la. L ale, l al ka yon ougan. Paske tout gason ke l pran, li wè nèg sa ap okipe tout lòt fi, li menm li pa janm okipe l. Kisa ke l fè? L al ka yon ougan, oubyen l al ka yon manbo, l ale l al mare nèg la. Lè l ale, anyen pa mache ankò. Kisa w pral di? Gen moun ki konn rayi yon ougan, ki konn rayi yon manbo. Ni ougan, ni manbo a, li pa konsène. Li pa konsène de sa k ap rive w la. Ougan avèk manbo a, li pa konsène de sa k ap pase w la, non. Dèfwa, gen de ougan, gen de manbo ou konn al lakay yo, yo konn di w konsa ke se pwoblèm bitasyon ke w genyen, ou menm ou fache, ou pa vle pèdi tan, ou vle pou yo travay, yo travay pou ou, men yo pa konsène non. Se yon senp bagay ke li ye wi. Ale nan bitasyon an, chèche konnen ansyen granmoun yo pou pale ansanm avèk yo. Dèfwa ou konn pa menm bezwen al nan bitasyon ou menm. Lakay ou, ou pran yon gode dlo, yon balèn, ou adrese w, ou prezante w dabò, ou di ou se pitit pitit entèl, ou se pitit entèl, ou pale epi w al dòmi, bitasyon an vin pale ansanm avè w. Pa janm inyore bitasyon nou, paske se bitasyon an ki ka fè tout bagay pou ou. W ap mache nan pye sen, w ap di sen sa pa bon, w al legliz, w ap al joure Bondye, w al yon pakèt bagay, pa bliye tout moun gen bitasyon. Bon, m te kapab di tout Ayisyen se vodouyizan. Wi. Paske ou gen yon gran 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 papa w, yon gran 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 grann ou. Se konsa sa ye, pa inyore bitasyon w. Tankou moun nan, ou wè moun nan prale premye novanm, li pral chante mès. Gen moun ki pral nan simityè, gen moun ki pral chante mès. Pa inyore anyen, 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 anyen. Paske se bitasyon w an ki pou voye w monte. Se bitasyon w an ki pou bloke w. Se sa k fè nou menm Mat Pwodiksyon, Radyo Kanal Dyen TV, nou toujou pale de kilti nou. Paske se kilti nou li ye. Nou pa ka jete sa. Gade pou w wè tout lòt peyi kenbe kilti yo. Se konsa sa ye. Nou menm, se sa k fè nan vodou a, w ap jwenn gen moun k ap sèvi vodou, moun nan fè sa l vle, men w ap jwenn moun k ap sèvi ginen. M presize l byen. Ou wè moun k ap sèvi ginen an, li pa ka fè nenpòt bagay. Fòk li gen prensip. Si w pa gen prensip, ou p ap ka sèvi ginen. Se serye. Si w pa gen prensip, ou p ap ka sèvi ginen. Paske ginen an pa nan afè koule san, li pa nan afè fè mal. Moun sa bò kote w, l ap pwogrese, ou pa vle wè l. Non, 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 non. Ou p ap ka sèvi ginen. Ebyen, medam, mesye, se tout sa nou te pote pou ou jodi an. Se te zanmi w, Marjorie Sincère, alias Mano Pawòl. Au revoir, à la prochaine. Ciao.